Because sa w pa konnen, ou souvan ou ka vyole l. You will violate the laws that you do not know. Sin is missing the mark. But ki moun ki set the mark? Kisa k mark la? Mark la se righteousness, se perfect. The requirement to be in the presence of God. The requirement to be in the presence of God se perfection. You know, se holiness, se requirement la. So nou miss the mark. For all have sinned and fall short, or come short of the glory of God. Nou tout la peche, nou tout la fè transgress against the law of God. Our nature is sinful. Se pou sa w ap wè tout sa ke ou dezi se kontre plan Bondye. Tout sa ke ou vle se kontre agenda Bondye. Tout sa ke ou vle se plezi pou satisfè plezi lachè e pa pou satisfè wayòm nan. Peche pa senpleman sa w fè, se gen defwa se sa w pa fè tou wi. Peche, ankò yon fwa, jan w wè J.A. sot ap di w la, se tout dezobeyisans a la volonte de Dye. Se lè w di tèt ou sa Bondye vle pou mwen an, pozisyon mwen, kote Bondye, sa Bondye rele m pou m ye a, mwen chwazi dezobeyi sa pou m fè zafè pa m. Sa se peche. Se pa sèlman lè w fè yon aksyon ou peche. Wi, lè w bay yon mansonj, lè w vòlè, lè w nan adiltè, fònikasyon, ou peche. Men se pa sèlman sa. Ou ka peche tou pa panse. Ou ka yon moun ki gen hèn nan kè l pou yon moun. Yon moun ki rayi moun, yon moun ki gen jalouzi. Tout sa moun nan fè bò kote w pou l avanse, ou jalou de li. Yon moun ki gen ògèy. Sa se pa bagay ke w ka touche, se pa bagay tanjib yo ye, men se peche. Gen moun ki bay manti, J.A, men gen moun k ap viv nan mansonj. Gen moun li pa ka pa bay manti. Ou gen defwa moun nan bay manti, w ap di, why, poukisa? Ou pa t gen rezon pou bay manti. Se yon moun ki vin kite ke peche sa, li andisi kè li. E gen peche, J.A, depi ou kòmanse a fè l, ou fè l yon fwa, de fwa, twa fwa, ou kontinye ap fè l, li vin yon espri menm ki abite nan ou.